E mwen tou moun, men m panse w konnen, mwen se moun Mibalè. M vin travay tou moun. Mwen gen mari mwen, mari mwen Mibalè. Mari w Mibalè? Anben, w pa tande kote tout moun tande a? Ya. Ah, ok. Men w ap viv ansanm avèk mari w Mibalè? Dizon wi. Ok, trè byen. E kenbe la avèk mari w la, pa janm panse lage. E si w te menm otorize m pou w te mete l sou liy nan, m t ap felisite l. Zanmi. Yeah. Tout imaj 509 ou cha! M p ap fè sa pou yon rezon. M pa konnen, m pa konnen, yon pwochen fwa, ok, m pa konnen. Men, ok, m p ap fè sa. Anben, pa gen pwoblèm. Moun sa yo, mefye nou de yo. E men kòman nou fè l. Di mwen kòman w fè l. Tout imaj 509 ou cha. Di mwen kòman w fè l. M gen dwa desann, m fè yon 3, yon 4 jou ansanm. Aprè sa, m monte. Tout imaj 509 ou cha. Manman ke pa renmen zen ou menm. Ebyen kounye a livrezon an a domisil li fèt. Si m desann, si m desann fen mwa, si m desann fen mwa, li menm, nan mitan mwa k ap vini an, l ka vini l fè 2 oubyen 3 jou avè m. Waw! Waw! Oh, ok, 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 m konprann. Ou konprann? Yeah, ok. Paske nou, detanzantan, nou youn al wè lòt. Sa y di la, se sa y di la. Yeah, nou kapab pale. Sof ke, e, depi l la tou, m ka fè w santi li la. Men pa ki mwayen, pa ki mwayen w ap fè m santi ke l la? Non. Répondez à la question posée. Si toutfwa w ta rele m, ou ta di m konsa, kòman w ye, kòman mari w ye, kòman, ou konprann? Nan moman sa yo, pandan w ap di m sa, epi m ap di w, li la ansanm avè m wi, li, ou a konprann? Ok, ok, ok. M ap gentan konprann. Li la ansanm avè m wi. Ou konprann jan m di w lan? Se nan sans sa. M ap gentan konprann. Mande tout moun ki la a pou yo fè yon gwo soupi pandan twa fwa. Mèsi. Ya, e nan sans sa, paske depi w mande m pou li, m di w li la ansanm avè m wi, li anfòm, li bagay. Se konsa. Ah, ok, pa gen pwoblèm. Enben, pa gen pwoblèm. Antouka, mèsi paske w ban mwen tout enfòmasyon yo, epi jan ke pou m pale ansanm avèk ou si li la. Ou konprann? Ya. Enben, ok, pa gen pwoblèm. Bon, enben, m ap rele w demen, wi, dakò? Ebyen, dakò, se te yon plezi. Se te yon plezi. Men ou sa avan w ale, m t ap mande w èske w konèt yon moun. Tout imaj 509 ou la woze frè. Bon m la, bon m pa fè tèlman tranzaksyon men m fè dè zefò. Èske w konèt Thermidor Sanon? Thermidor. Kote l rete? M pa gen kote a. Èske w konn Kendira? Kindira? M pa konnen moun sa yo. E Wedson, ou konn Wedson? Ki Wedson? Ban m fè l salye w. Nou pral rele anmwey. Ban m fè l salye w, paske li te di m konsa yo gen nimewo a tou. Wedson! Tout imaj 509 ou cha! Alo? Wi, ou la? Mwen la wi. Mis lan la wi. M te di an fè l salye w. Pa enmen, pa enmède l! Bon, dat ou fè apèl sa pou mwen zanmi m ah. E madanm ou? Ah monchè, on dat ou fè apèl sa pou mwen zanmi m ou pa fè. Enben apa m fè l la kounye a la. Dam nan sou liy nan pale avè l non. Ah, l ale, l ale wi. Men kaka mesye! Ti lapli kòn li kòn tande! L ale wi menn. L ale wi. E madanm ou? Nou pare vòlè yo. Nou pare vòlè yo. E dan w griyen. Se pou bay yon konsèy, pou pale ak el se dan w griyen. Èske madanm, e madanm ou? Mesye, bon, non, m pa ka pale. Gade. Nou pran premye aswè a. Di nou plis pou n ka konn plis. Non, nou pran, m kwè poko janm pran youn aswè a, nou pran premye. Tout imaj 509 ou cha! Gade, ban m di w men, non, fò di m byen, dam nan se madanm ou? Ya, nou ansanm. Sa w di m la a? Depi konbyen tan nou genyen? Nou gen bon ti tan, wi. Men ou pa t konnen, ou m santi souf ou wo, fon ti kalme w, konprann, pou pa gen twòp pwoblèm. Ou sezi. Tout imaj 509, ou chòk! Sezi. Ba l yon bon dlo glase. Ba! Ouvri de sou li pou l kalme l. Se kalm pou kalm. Poze. Ban m di w, ou mèt mete w alèz, rete kalm, hein. Ou tande? So, nou kal deja. Tande, tande. Nou te bezwen fè apèl la lontan pou nou te konn kòman bagay yo ye. Wi. Lè yon moun ap di w a, ou bezwen wè ak de je w. M pa, m te gen twòp apèl, sa k fè m potko ka fè l. Ban m di w, w ap just, w ap just rete kalm. Pou w kapab di nou bagay la byen. Ba l yon bon dlo glase. Ok? Ba! Ouvri de sou li. Li rakwoche, li pa reponn non. Se kalm pou kalm. Ou ka ajoute l. M gentan wè sa. Ban m di w. Men ou pa t konnen si l gen yon nèg Mibalè? Tout imaj 509, ou chòk! Ba mwen ke pa renmen. Non, li te toujou di m non, e moun k ap di m, li te toujou di m non, se yon lòt moun k ap di m. Men kòman bagay yo ye, men li te toujou di m non li menm. Men li te toujou di w non, li pa t gen yon nèg Mibalè? Ya. Men li renmen w. Jis se sa k fè m te bezwen, se sa k fè m te bezwen fè apèl la pou mwen, paske lè yon nèg isit Miami, yo konnen moun nan nan bon priyorite, chak jou. M te bezwen fè apèl sa mwen. E pa fòt mwen men gen twòp apèl. Gen twòp apèl, e pa fòt mwen. Misye kontan Bondye. Anmwe. Kòm ou mèt rete, ou mèt gade, misye ap fòse ri ti moun. Viv Leo pou tout tan. Bon Leo nan semèn nan la m pral fè yon kach. Mezanmi. Gade, gade. Viv Leo, Leo n ale. Mèsi bokou. Non talè, ou poko ka ale konsa. Fò di nou plis pou n ka konprann plis. Tande, non, m ka konprann ou sou chòk. M ka konprann ou sou chòk. Ban m di w. Non, nou pa sou chòk, nou pa sou chòk. Se voye nou te bezwen voye ale, nou tande yon bagay, e gason e. Si m tande yon bagay k ap Tande? pase, m jis tekse w, ou di m non, ou p ap janm di m. M pran w nan lavwa legal la, e sa vwa legal la wi? Vwa legal la. Leo, cho. Kouman m pran w la? Yo!